Mizik sa, petèt ou renmen tande l, men èske w konn sa l vle di? Où sont passés ceux, où sont passés ceux qui nous disaient de faire la queue? Anpile, anpile, anpile! Anpile! M pral ba w kèk ekspresyon la ki pou ede w konprann sa l vle di. Premyèman, se anbwat, je ne fais plus la mala. Anbwat, je ne fais plus la mala. Faire la mala vle di kisa? Faire la mala vle di depanse anpil lajan pou fè wè. Faire la mala vle di depanse anpil lajan pou fè wè. Donk, li fè konnen anbwat, je ne fais plus la mala. Li fè konnen lè l al nan diskotèk yo, lè l nan bwat de nwi yo, li pa depanse anpil lajan ankò pou l fè moun wè. Sa vle di, li kite stad sa dèyè. Answit, li di konsa, mais rajoute du champagne Ruinart. Chanpay Ruinart, se yon chanpay ki vann chè. Yon ti boutèy kapab koute nenpòt 50 ewo. Donk, se yon chanpay ki kapab, ki petèt vann chè, ki parèt vann chè. Donk, se sa l fè, li di konsa, se chanpay Ruinart, li pran youn aprè lòt. Ok, sa vle di, chanpay la, se prèv ke li gen lajan. Answit, li di, Ce soir, je ne suis pas là pour Bina. Ce soir, je ne suis pas là pour Bina. Être là pour Bina vle di la pou badne, la pou jwe. Epi misye fè konnen, ce soir, je ne suis pas là pour Bina. Li fè konnen aswè a, m pa la pou m jwe. Donk, li vin fè bagay serye. Je ne suis pas le mec à Mila. Je ne suis pas le mec à Mila. Être le mec à Mila vle di nan relasyon ki pa serye avèk moun. Misye fè konnen, je ne suis pas le mec à Mila. Sa vle di li pa nan relasyon ki pa serye avèk moun. Li pa nan relasyon jwèt avèk ti visyèz, ok? Se nan bagay serye li ye. Donk, li pa nan relasyon ti jwèt avèk moun ankò. Où sont passés ceux, où sont passés ceux qui nous disaient de faire la queue? Kote sa ki te konn ap di konsa pou nou ret dèyè yo? Kote yo? Misye pa ka wè yo, l ap chèche yo, li pa ka wè yo. Answit li di, Michael Jackson a pile. Michael Jackson a pile. Michael Jackson a pile, pile la vle di frennen. Lè Michael Jackson ap danse, li konn fè yon seri de poz, yon seri de fren. Lè l ap danse, li fè yon pip, li fè yon kanpe, epi piblik la, anmwey! Lè w panse se fini l fini, poutan l pa ko janm mele fini. Se jis yon fason pou l fè pou li kapab repran fòs li, pou li kapab retounen pi fò sou sèn nan. Ebyen, pou li kapab atire piblik la plis. Misye fè konnen, lè l fè poz pa l la menm nan, donk li fè referans la ke li menm tou li fè poz, se pa ke l fini non, men se akoz li te vle retounen pi fò. Epi lè l tounen, l tounen avèk pil lajan. Ok, m espere w te konprann. Bye guys, n ap kwaze nan lòt videyo.